Jodi a m vle montre nou kijan nou kapab itilize Photoshop pou nou travay yon foto ase senp. So, san n pa pèdi tan, ann kòmanse. Sa n ap fè, n ap diplike kalk nou an. N ap fè kontwòl J. Nou vin gen layer sa la. So, n ap zoom nan vizaj la pou nou ka kòmanse travay retire bouton yo. So, n ap itilize tool sa ki se Spot Healing Brush. So, just klike sou li epi chak ti kote nou gen tach, n ap klike sou yo. So, n ap eseye avanse pati sa vit pou n ka fè lòt bagay yo. So, sa ap pran ti tan. So, now, nou fini avèk retire tach yo. Si nou gade avan avèk apre pou nou wè diferans lan. Sa se avan, sa se apre. Nou ka wè gentan gen kèk diferans. So, nou pral pase a dezyèm etap la. Frequency separation se inifye po a, fè po a pi swa, men n ap still fè l rete natirèl. Nou p ap fè l tankou yon bagay ki mastok, li pa nice. So, ann ale fè travay lan byen rapid. So, pou nou fè sa, n ap diplike kalk nou an, n ap fè kontwòl J de fwa. N ap rele premye layer nou an high. N ap rele dezyèm nan low. Epi n ap dezaktive sa anlè a. Epi nou prale nan filter, nou prale nan blur, Gaussian blur. Epi n ap ajiste l yon fason pou nou ka wè modèl nou yon ti jan. M panse 9.2 bon. Epi nou prale n ap aktive premye nou an. Epi nou prale nan image. Oh, sorry, Photoshop mwen close. Nou prale nan image, apply image. Epi nan pati layer a, n ap seleksyone low nou an. Se layer low ki la. Epi pou blending mode la, nou prale nan subtract. Make sure ke nimewo nou yo konsa, n ap mete 2 pou scales, 128 nan offset, e dezaktive mask. N ap klike OK. Kounye a n ap jwenn imaj nou an konsa, li yon jan gri, se jis ke nou sot separe teksti nou an avèk pou koulè foto a. Kounye a la, pou nou fè tout bagay tounen nòmal, n ap chanje mòd nòmal la an linear light. So, kounye a nou wè foto nou an nòmal. Pou otan, premye layer nou an se teksti, anba a se koulè. Kounye a n ap seleksyone low. Epi nou pral travay avèk mixer brush tool. Mixer brush tool la, li ta dwe nan pa w lan la, si l pa la, ou ka chache li nan pati sa. Li la. So, make sure reglaj nou an konsa. Epi nou prale aplike li sou vizaj la. Ann avanse byen rapid. Ok, nou fini avèk pati sa. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou prale aplike, nou pral itilize zouti sa, ki se lasso tool la, pou nou kapab kontinye fè vizaj lan yon jan swa. N ap seleksyone pati yo grenn pa grenn. Ap eseye pran kote ki gen a menm kantite limyè. Tankou sa yon pati, sa yon ti jan nwa, n ap seleksyone li. So, nou sanse fini avèk pati sa. Sa n ap fè kounye a, n ap regwoupe. N ap regwoupe yo ansanm. Kontwòl G. Nou ka rele sa high frequency. But li pa esansyèl, ou ka jis kite l konsa. Ann gade avan, apre, avan, apre. Epi kounye a lòt bagay nou pral fè, nou prale fè yon ti ajisteman pou po a ka fini jan n bezwen l. So, premye sa nou pral fè, nou prale pran high frequency separation, n ap diplike kalk lan, n ap fè kontwòl I, n ap mete l nan vivid light, nou prale nan filter, nou pral nan other, high pass, n ap mete l yon ti fason jan nou bezwen l lan. se konsa bon. Epi nou prale nan Gaussian blur. N ap mete li fason nou vrèman bezwen l lan. So, m panse sa good. Epi n ap klike, kite dwèt nou sou Alt, epi nou klike sou bouton sa, pou n ka fè yon mask. Epi nou prale nan brush. N ap make sure ke brush nou an li nwa, li blan pou nou kapab aplike li sou sa. Epi nou prale aplike li pa nan tout zòn yo non, nan zòn ki mande ti detay sa yo. So, sa se foto pa nou an la. Nou egzakteman jwenn li prèske jan nou te ka bezwen l lan. So, si n ap byen gade, ann mete sa high frequency. Ann gade avan, aprè. Vrèman enteresan, san ke pa gen pakèt detay, san n pa fè li egzajere. So, lòt ti detay nou pral fè, nou ka fè, se fè dodge and burn, epi fè zye yo pi nice, konprann, ajiste lòt ti detay tankou koulè sou kote a. Antouka, si nou bezwen yon videyo ki plis detaye sou sa, pa ezite fè m konnen. E m ap fè l sori pou nou. So, pou kounye a, nou prale fè dodge and burn nan. So, just swiv mwen, n ap kopye yon lòt, mete li anlè. Epi n ap klike sou Shift and Control plus N. Epi n ap klike Soft Light. N ap koche sa anba. N ap duplike l, n ap fè 2. N ap rele youn dodge. Lòt la, n ap rele l burn. N ap kòmanse a dodge la. Nou prale seleksyone sa, dodge tool. Epi nou pral aplike li kote limyè a ase wo. So, m ap avanse l vit pou n ka pati sa. Yon dènye bagay ke nou ka fè pou nou fini inifye po a, se ajiste koulè ki genyen sou kote l la. So, sa n ap fè, n ap kreye yon nouvo layer, epi n ap use brush, epi nou prale nan, n ap klike sou Alt, n ap seleksyone yon koulè nan yon zòn, epi n ap diminye opasite a 30, epi n ap pase li kèk kote. So, pa si mal, si n t ap pran san nou, l ap ba nou yon pi bon rezilta. So, make sure nou pran san nou, pran tan nou pou n fè l, epi n ap desann opasite a tou piti. So, sa se rezilta final nou an. Ann nou gade kote nou soti pou nou rive a jwenn rezilta sa. Ki ase senp, ki pa twò konplike, pa gen bagay atifisyèl. So, sa se avan. Modèl nou an te genyen ti detay, vizaj la pa t inik. Sa se aprè. So, vizaj la ase senp, swa san ke nou pa fè l sanble avèk cartoon. So, mèsi guys. So, mèsi guys paske nou rive nan fen videyo a. Si nou gen bagay nou pa konprann oubyen nou vle videyo sou lòt sijè, pa ezite fè m konnen, m ap fè li. So, sa se rezilta final nou. Fè m konnen kisa nou panse.